Sa k ap fèt YouTube, se Our World TV. Nou moute videyo chak jou k ap fè w plezi. Petèt se atis pa w la menm. Pa bliye peze bouton abòne a, men wi, mete yon gwo pous ble epi kite yon kòmantè. Sèlman sa. Branche kò w, rele m, rele m mèt. Sa k ap fèt YouTube, se Our World TV. Jodi a nou vin fè yon ti pale sou Izolan avèk Polky. Premyèman, ann pati sou Izolan. Izolan kote ki Izolan fè yon bèl jès, Izolan fè yon bèl jès avèk yon dam ki te pèdi machandiz li, si n sonje nan manifestasyon ki te fèt avan yè lan, dam nan pèdi machandiz li kote li t ap kriye amèman, li pa t gen okenn espwa, pitit li, mari l, mari l p ap travay, pitit li lekòl, se li menm k ap degaje pou te pran swen timoun yo, menm petèt mari a menm, nou konn deja sitiyasyon peyi a. Kote dam sa a li menm li te pèdi an pakèt machandiz, anpil machandiz li te pèdi kote moun yo te pran, yo te fè piyaj sou yo. Izolan te reponn ke l ap chèche madanm sa a, e te wè videyo a epi l ap chèche madanm nan, nan 24 èdtan moun yo fè l jwenn li. Otomatikman atis la jwenn madanm nan, li ba l 150 mil goud pou tout machandiz yo li te pèdi an, li fè l kado 150 mil goud. Mezanmi sa merite anpil aplodisman e ankouraje jèn atis yo. Ankouraje atis yo. Izolan fè prèv ke li pa yon rapè sèlman, men li ede moun tou. Nòmalman se pa premye fwa nou wè Izolan ap fè ti jès sa yo. Nou menm sa nou gen pou nou fè se kontinye bay atis nou yo plis valè, kontinye sipòte. Izolan fè yon bèl jès, yon bèl jès, sa merite aplodisman. Menm lè w pa ta fanatik li, men lè yon moun fè yon bagay ki pozitif, ou sipoze aplodi l. Ok? Izolan fè prèv ke li fè prèv pami tout rapè yo, e pa sèlman pale, men li fè aksyon. Mesye si pa atis la kounye a la se atè m tap ye paske pitit mwen pa manje depi lòt jou pa bwè men kounye a Bondye li ede m m ka fè tout bagay. Nou pase dwat nan dosye Polky a. Poukisa m ap pale w de Polky? M konnen gen anpil nan nou k pral di, ou pa sa sa enteresan. Ok. M vin pale w de Polky k ap byen pase Sendomeng pandan peyi w lan cho, pandan ou menm ou nan kouri, pandan laplipa nan nou nou nan kouri, dife, manifestasyon. Polky k ap byen pase, byen pase nan Repiblik Dominikèn. Poukisa m vin pale w de Polky? Se yon fason pou m fè w konprann ke nan lavi, fòk ou toujou pasyan. Anplis, nan lavi, fòk ou pa janm dezespere, fòk ou toujou pasyan. Paske yon jou kanmenm, etwal pa w la gen pou briye. Polky, Polky tout moun pa t vle wè. Nou sonje byen premye ti videyo Polky te fè ansanm avèk atis Punch, tout pale sa te fèt. Mizik Polky te fè ak atis Punch, tout pale sa te fèt, kenn atis pa t aksepte. Men si nou byen gade la, n ap wè li menm ak Niska ap byen pase. Nou sonje Niska te mande kiyès ki Polky a. Men aktyèlman la, Niska ak Polky, y ap byen pase. Polky valide kòm yon atis. Nou ka byen gade gen anpil jèn ki chaje talan, ki chaje talan, gen anpil jèn ki chaje talan, men ki pa rive nan nivo Polky rive. Poukisa m vin pale w de Polky? Se yon fason, frè m, pou w pa janm dekouraje nan lavi. Pou w toujou rete fèm, kwè nan tèt ou, yon jou kanmenm w ap rive. Yon jou kanmenm w ap rive, pa janm dezespere nan lavi. Sa k ta di w Polky aktyèlman la, pwomotè mete l nan pwogram pou l ap vwayaje al jwe lòt kote. Pandan gen anpil ti atis atè a, yon pwomotè menm Kafou Fèy pa janm envite yo. Konprann? So, se yon fason pou m di nou pa dekouraje. Nou menm ki la, kreye yon aktivite, kwè nan tèt ou, epi w ap rive. De sijè sa yo n sot pale, Izolan avèk atis Polky an, ki leson ou menm ou tire antre Izolan avèk Polky? Bay opinyon pa w. Pa di betiz tanpri. Pa kont opinyon pèsòn. Tchaw. Je voudrais, je l'ai gardé, je vais à planète.